Sisters, men se sister nou gen la, nou pa gen sisters jodi aswè a la. Nou byen kontan pandan l ap pran headphone li pou l mete nan tèt li. N ape di l ke nou byen kontan ke nou la avèk ou. Nou vrèman e konnen e vandredi k ap vini la, kote ke ou pral prepare pou nou. E di nou kòman w ye e bay piblik oubyen zanmi telespektatè, zanmi oditè k ap tande w la. Bon, m salye tout moun k ap tande m, tout zanmi k ap tande m nan moman sa. E m salye w, Manno. M salye nou tout la la. E Manno gentan di nou deja, mwen se La Belle Luna, Sister Magalie, Magatroup TV, Magatroup Sisters. Bon, sa nou gen prepare pou nou, nou pral, bon, nou gen anpil zen, anpil zen, lè m di nou anpil zen an, M ta renmen pou nou tout la vini. Tout moun k ap tande kounye a nan radyo an, pou nou vini. Pou nou vin sipòte bèl, bèl bagay sa k pral fèt la. Nan Chouchou Event, nou deja konnen tout atis ki envite yo. Magatroup TV pral fè nou danse, li mennen anpil bagay pou nou. Pa kite se moun k ap di nou. Se pou nou vini. Mwen byen kontan la avèk nou aswè a, yon lòt fwa ankò. Epi si nou ta renmen epi sipòte Magatroup Sisters jan Manno sot di an epi lòt sister an pa la aswè an li pa ka prezante ebyen si nou ta renmen sipòte Magatroup Sisters ale sou Magatroup TV nou ka subscribe avèk chanèl la epi nap avanse pou pi devan mèsi anpil. Ok, di nou depi kilè nou menm Magatroup Sisters depi kilè nou kòmanse travay, depi kilè nou kòmanse fè show? Bon, Magatroup Sister, an nou di mwen menm mwen kòmanse travay lontan, lontan sa. M gen depi ane, an nou di depi ane 2000, 2000 mwen kòmanse, men nou te fè yon poze. Men kounya Magatroup Sister rebalanse, nou kòmanse nan pèfòmans, n ap pèfòme nan legliz, nou pèfòme, nou fè anpil aktivite. E sitou mwen gen YouTube channel la se Magatroup TV, mwen gen yon movie kretyen ki la epi nou fèk mete deyò, epi nou gen lòt aktivite nou pral kòmanse. Nou pral kòmanse de ane k ap antre a la nan mwa janvye yo la. Kisa w pwomèt moun yo vandredi k ap vini la, paske non an sonnen fò nan kominote ayisyèn nan, pa bò isi nan, nou ka di nan Central Florida, kote tout moun konnen Magatroup Sisters, yo menm yo pral pèfòme, yo pral prezante kichòy pou kominote ayisyèn nan. Mwen pa di w ke pou di kisa w pral fè, paske li rete yon grand sipriz pou zanmi yo. Men di nou kòman nou menm nou pare pou zanmi yo. Bon, nou tèlman pare, nou ap pratike chak jou e pou nou al fè zanmi yo danse avèk pèfòmans nou. Epi nou gen yon show nou pral prezante, e kòm nou pral prezante, epi se yon mesaj nou pral fè pase avèk tout moun, e nou menm ki renmen Ayiti, e nou tout ki la ki pou k ap konbat, ou konprann, pou Ayiti avanse pi devan, nou ta renmen pou nou pran mesaj sa nou pral fè pase a. Ah, ok. Ya, se sa nou ta renmen. Èske nou menm nou konnen nou pèfòme deja nan Orlando, paske m te gen chans yon lè m te ale nan yon legliz, mwen konnen nou t ap jwe. Èske nou fè nou patisipe nan dòt spektak ki genyen pa bò isi nan, nou ka di nan peyi Etazini? Èske se nan Florid la oubyen andeyò de Florid la? Kòman sa ye? Wi, mwen patisipe, bon, m pa fin sonje ane an, m patisipe nan Fort Lauderdale, nan aktivite yo t ap fè pou dè atis. Epi m konn patisipe ansanm avèk atis Gérard nan nou al sipòte Fredo Mon Plaisir. Epi m toujou patisipe nan legliz. E konsa mwen travay nan sinema, mwen travay ansanm avèk pastè Reno. Epi m travay avèk lòt atis toujou. Epi m gen la pwomosyon ki pral sòti ansanm avèk youn ladan yo la ankò, m pa bezwen nonmen non. Epi e pa sa sèlman mwen fè. Mwen gen aktivite pa m e ke Magatroup TV gen pou l mete videyo l deyò trè byento, nou pral wè l. Se tout sa yo nou fè. Oh, ok. Men lè w tande ke piblisite ap fèt, ou konnen gen kantite moun la ki pral gade nou, e kantite moun ki pral vini pou nou, pou yo wè pèfòmans nou, kisa nou fè, kisa nou pral prezante. E preparasyon ap fèt vrèman. Èske ou menm nou vrèman rilaks n ap tann jou a oubyen nou ti jan sou presyon, kòman sa ye? Non, bon, mwen pa sou presyon paske pou jou a k ap rive a, m ka sou presyon paske m pral wè, ou konprann, m pral wè ak, bon, an nou di, m pral wè yon atis ke m vrèman apresye, menm lè atis la pa rekonèt mwen, men mwen menm atis Wadner, mwen vrèman apresye l. Si m di w mwen ta renmen jou a rive, si m sou presyon men m ta renmen jou a rive, epi pou gran aktivite sa k pral fèt nan kominote a la, mwen kontan paske depi se ayisyen parèy mwen yo k ap pèfòme, k ap fè yon aktivite konsa, m toujou renmen, epi m ta toujou renmen pou m ta kontinye sipòte, sipòte nan tout nivo mwen kapab. Ah ok, nou kwè ke si nou menm k ap swiv la, se Magatob Sisters, se youn nan sè yo ki la. Li di nou deja, li ba nou tout non li, Magali. Oh, Magali. Oh, non pa m se Magali Agenor. Magali Agenor, se vrèman, bon, sè li pa la, men sè li ap vini. Vandredi si Dye ve, n ap gen chans pou nou wè sè la, li menm ki pral vin jwe avèk Magali, e lòt sè la se? Bernardine Agenor. Bernardine Agenor, ok. Magali Agenor, Bernardine Agenor. Se de medam sa yo ke nou pral wè la, ki pral pote anpil pèfòmans pou nou e vandredi k ap vini la. Kòman nou santi nou? Èske se nou de a sèlman ki jwe oubyen èske nou gen yon twoup, nou gen lòt moun ki jwe avèk nou? E kòman sa ye? Nou gen yon lòt twoup ki jwe avè nou wi. Bon, tankou menm gen youn avè m la, Mackendy Agenor, li p ap kab prezante la pou aswè a la, men nou ap wè l nan jou a. Vandredi si Dye ve, nou ap wè l. Wi. Epi nan dans lan, ou konn, nou pèfòme avèk pitit lan deja, se Osina, Osina Vilvert, l ap la avè nou, li menm se yon ti dife. Depi nou wè li, n ap gentan wè ki afè. Wi. Alò nou gen yon sòt de sketch ke nou pral prezante. Nou pral prezante. E vandredi k ap vini la. Wi. Vandredi k ap vini la, ap gen yon sketch. Wi. Se pa vre? Wi. Ya. Kòman, le pli souvan, dire yo pa twò long, sa nou pral prezante yo, kòman sa ye? Non, li pa twò long. Li pa twò long. E nou fè l yon mezi ke nou kapab, pou nou ka kite lòt moun yo patisipe nan aktivite a. Li pa twò long. Bon, ki jan de, kòman ou di konsa se sketch nou prezante, kòman sketch la ye? Èske se yon, nou prezante sketch nou ka di, se trajikomedi oubyen komedi, oubyen nou fè pase yon leson moral kèlkonk, kòman sa ye? Ok, pou le moman sa m pral fè a la se yon leson moral m pral fè pase. Se sa m pral fè. Oh, se sa, se sa, se sa, ok, se sa nou bezwen. Alò, se yon bagay ke nou pral fè, kòmsi ni pou moun kriye, ni pou moun ri. Kòman sa ye? Non, moun p ap kriye, men moun ap pran fòs ladan. Nan sa nou pral fè a, paske se yon mesaj n ap fè pase, mesaj la la pou timoun, pou granmoun, pou tout moun. Ap gen emosyon ki degaje. Ap gen. Ap gen emosyon. Paske, ya, ap gen emosyon k ap degaje. Nou kwè ke pwogram vandredi k ap vini la, m kwè ke w gen ekip fanatik. Èske fanatik yo di yo menm y ap swiv ou, pou yo vin avèk ou, akonpanye w, pou patisipe nan pwogram sa a? Wi, anpil ladan yo gentan di m y ap vini, y ap vin sipòte pwogram nan. Wi, se pa sèlman mwen menm y ap vin sipòte, jan m di w la, y ap vin sipòte nou paske nan kominote a nou se yon sèl. Nou tout se Ayisyen, y ap vin sipòte nou epi pataje TikTok, gen Facebook, YouTube, e pataje. Ok. Byen ke sa ki, sa, e pèfòmans ke nou pral bay la, li toujou rete yon sipriz pou tout moun, pou tout moun k ap vini vandredi k ap vini la, pou yo wè kòman nou menm nou pral pèfòme. Men, èske nan sa ke nou pral fè a, èske se yon bagay k ap, nan sketch ke nou pral fè a, èske se yon sketch antre nou de a kòm sè, oubyen èske sketch sa a li menm l ap gen anpil lòt moun ladan? Non, sketch sa a li p ap gen anpil lòt moun ladan, se mezi mwen menm avèk sister a. Ou menm avè l? Wi, mezi nou de a. Ok. Le pli souvan, de kisa nou baze pafwa lè n ap fè sketch de ki. Ok. Sou sa nou baze, e an nou di Ayiti, la Perle des Antilles, e nou baze ke. Lè m di sa, èske se sou sa k ap pase nan fanmi, sa k ap pase an Ayiti, an Ayiti, wi. Se sou sa k ap pase nan sosyete an jeneral, kòman sa ye? Se sou sa menm, sa k ap pase, an nou di nan sosyete an jeneral. Paske se pa sèlman Ayiti, paske sa k ap pase la, li frape tout, nou tout la nèt. Ou konprann, se sou sa l baze, nou pral pale, ou konprann, de jan Ayiti te ye, kòman Ayiti ye kounye a, e de sa nou pral pale. Oh, ok. Men kisa ou pwomèt tout zanmi yo k ap vin gade w la, vandredi k ap vini la, nou konnen ke Chouchou Event Center l ap ouvri pòt li, inogirasyon an ap fèt, men ki moun k ap prezante pwogram, se Magatob Sisters. E kòman nou santi nou vandredi la, èske nou deja pare pou jou an? Wi, m santi m plis ke kontan. Nou deja pare pou jou a, nou la sèlman n ap tann lè moman rive. Epi tout moun k ap prepare yo, m ta renmen pou yo vini bonè pou yo pa pèdi menm yon ti kras nan sa k pral pase a, paske m konnen ap gen bagay. Ah wi. Ebyen, se sa l ye. Nou kwè ke ou gen anpil fanatik, moun ki konn gade w sou YouTube, moun ki konn ap gade w sou Facebook, e moun ki konn ap gade w tou. Kòm La Belle Luna. Wi, La Belle Luna sou Instagram, bagay konsa. Nou kwè ke moun yo toujou, moun yo ap gade w la. Si, pa egzanp, ou ta gen yon mesaj pou yo pou di pou yo vini e patisipe nan bèl pwogram sa a, ou menm ou ki pral pèfòme avèk sè ou, e kisa li ta ye? Oh men, si m ta gen yon bagay pou m di yo, m ap sèlman di yo pou yo vini e nan pwogram nan, vin sipòte, epi lè yo rive nan pwogram nan, epi pou yo pote atansyon avèk sa k pral pase an, epi pou yo pran yon leson nan sa k pral pase an, paske tout sa nou ap fè, nou toujou fè l pou l soti yon leson pou chak moun, pou tout moun k ap tande, tout moun k ap gade. Se vini, vin sipòte youn ak lòt. Se sa m ka di. Oh, ebyen, ok, se te, Magalie, se te yon plezi pou nou te gen w la, pou ou te ka vini fè yon ti pale avèk nou konsènan jan ou pral pèfòme vandredi ki pral vini la, ou menm avèk sè ou, e nou gen yon ekip solid de sa n ap prezante, de sketch n ap prezante, de dans ke n ap bay. Mwen kwè ke se vrèman enteresan. Vrèman, vrèman enteresan. Tout moun k ap vrèman pou vin gade, pou vin patisipe nan bèl pwogram sa. Nou espere ke ou menm w ap wè Magatob Sisters, ou ka pale avèk yo, ou ka fè foto avèk yo, ou ka poze yo kesyon, e atravè sa pèfòmans ke yo sot bay la, ou ka fè ti pale avèk yo, e pou di yo kòman ou te wè yo e kòman ou renmen yo. Epi yo menm yo la, y ap fè foto avèk ou, y ap pale avèk ou, e y ap voye ou kèk kote pou al gade yo, e si ou vle. Men pandan ke n ap di sa, byen avan w ale, èske ou ka di ki kote si yon moun ta bezwen al gade Magatob Sisters, ki kote yo ka ale, yo ka jwenn? Bon, nou ka jwenn mwen sou YouTube, Magatob TV. Epi n ap toujou wè menm foto nou wè sou flyers la. Se foto sa yo ki la, Magatob TV. Epi n ap jwenn mwen sou Facebook, La Belle Luna. Epi m gen yon lòt paj ankò ki di Luna Belle. Epi m gen Instagram mwen, se toujou Magatob. Ok. Ebyen nou di w mèsi dèske ou te fè yon ti pase la avèk nou. Moun yo te bezwen konnen ki moun ki Magatob Sisters. Sa se yonn nan sè yo. Nou kwè ke vandredi si Dye ve, si w bezwen wè lòt sè la, w ava wè li. Jan w tande l rele la Belle Luna a, kòm non an endike li, ou wè se yon bèl Luna e ki kanpe devan w nan. E nou espere ke vrèman w a vini vandredi si Dye ve e w a pale avèk la Belle Luna e w a pale avèk lòt sister la yon fason pou ka vrèman lè w fin enjoy yo avèk performance yo. N ap pran yon ti poz tou piti e n ap tounen pou nou ka mete konklizyon avèk pwogram nan. nou genyen apremidi an. Nou kwè ke nou pral pale rapid de kòman ke moun yo pral jwenn, moun yo ap jwenn kat yo e kòman moun yo menm yo pral antre nan sal la vandredi ki pral vini la.